Enjenyè la, donk, enjenyè Daguerre, donk, di nou non, e ak ki santiman w ap viv ti moman sa? M konnen bòs te nan zòn nan lontan, e ou tande pale de li, ou abitye vin la, dayè ou s on abitye. Donk, di nou non, e kisa sa di w ou patisipe sou menm, kòman m te ka di sa, ou pataje menm tab avèk yon pèsonaj enpòtan kòm mesye Dorimen, yon, bon, ann di, mesye Télès Clermont tou. N ap pataje menm tab kote nou gen jèn, nou gen adilt, nou gen tout moun la. Èske w konprann? Donk, di nou non, fon ti bat bouch avèk gwo gason sa. Mèsi, mesye Pierres, paske ou akòde m lapawòl e nou salye tout moun. Bonswa, frè. Le moment où Clermont Rosmy te fè m part de inisyativ la, m te santi m kontan. E m te gentan wè misye a yon lòt zye. Paske m renmen aktivite pwogresiv yo e ke m renmen jan daktivite sa yo tou. Paske mwen menm pèsonèlman, m konn rete lakay la, m rale telefòn mwen, m rele manman m, m di, manman padon. M di m poukisa, m di pa bezwen konnen. M jis deside mande w padon. Konsa tou m konn rele m di, Agnès, ou konnen m renmen w anpil. Di m sa k ap pase w la, dèyè kèk bagay ou ye nan men m, m di no, m deside di w sa. Paske otomatikman m te lakay la, lè Rosmy te deplase, m di waw. Lè l fin ale, m di Edri, sensèman m te renmen misye, m vin pi renmen l. A e sa m di Edri. M di m te renmen misye, m vin pi renmen misye. Paske inisyativ sa a, m di waw. E franchman, pou moman sa a la, m santi m vrèman, vrèman rejwi. Se kòmsi pou mwen, pou moman sa a, pou mwen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Paske li enpòtan lè w ap onore yon moun ki chè pou ou. Paske anpil fwa dan lavi, e se lè moun nan fin ale yo di entèl te bon. Men pandan ke l vivan pou l ta viv e sa k te bon lakay li yo, li pa janm viv li. Bòs te se yon moun ke nou apresye anpil, ke nou renmen e ki respekte nou tou. Dakò? E dayè se yon moun ki respekte tèt li pou moun respekte l. Dayè m pa ka wè kòman pou yon moun ta pral oze di bon m pral manke Bòs Telès dega. Sa a paske li menm imaj sa a l pa prezante. E m santi m ankò pli fyè paske m akote Mèt Lyonel paske se yon moun ke m renmen. Se yon moun ke m renmen, m renmen pèsonaj la, m renmen fason an, e se yon moun ke m konn pale avè l franchman. M santi m vrèman, vrèman an jwa. M santi m ap chèche mo yo la, m pa jwenn. Y ap entrouvab. Men sèlman, m santi m kontan, m santi gon lajwa k ap debòde. E n ap priye Bondye pou se kòmansman an, se pa fen an. E ke m swete ke lè ap gen yon lòt aktivite ki fèt ankò, nou tout va kontribye. E lè n a kontribye, e m panse ke aktivite a ka pli grandyòz e ke a gen plis moun tou ki patisipe. E lè sa a, Bòs te li menm a santi egzakteman. Se pa sèl nou menm ki patisipe, men mwen menm, tan dot ankò, nou se pitit li e nou la. Chaje pitit. Mèsi anpil. Mèsi enjenyè. Donk, bon bagay, bèl rale, m kontan anpil. Donk, n ap tou lage l, n ap lage l kòd long avèk mesye Dorimen. Donk, tou menm bagay la n ap di. Alò, mèsi dèske ou ban m lapawòl. Wi, wi. E m pwofondèman touche e flate. Ok, ok. Pa jès sa ou minimize a, se n'est rien, men pou mwen se bokou. A wi. E sa pèmèt mwen reflechi plis. Sa vin fè m pa dekouraje. Gen de fwa, m konn dekouraje. Men kounye a, ebyen, sou tab la la, se ta mwen ki ta vini, se trè sètènman, se mwen ki vini an dezyèm pozisyon. Paske an tout fason, pa vre? Paske mwen gentan gran. Ebyen, gen de fwa m konn pote mo dekourajman. Ebyen, sa pèmèt mwen pa dekouraje. Paske sa w fè a la, m kwè mesye m yo, mesye dam yo pral fè l tou. Kounye a, e pa tout piti. E pa tout piti pral panse sa. Mwen se sa w panse a wi. Se inisyativ, e pa sa non. Ou panse a, e sa Bòs Telès m ta swete l konprann. Men se sa w panse a, kote w ta vle ale a. Menm lòske mwayen an oubyen moman an pa pwopis. Men pou nou wè sa w ta vle fè a. Si w te gen posiblite, ou ta mete l nan avyon jodi a, ou ta kouri avèk li, Bòs Telès. Ala kontan w ta kontan. Kounye a ou santi ou pa travay an ven. E fatig ou yo, mwen m konnen yo tou. Mwen konnen yo tou. Lè m son m ap di timoun mwen yo sa. Lè m te sot Pòtoprens, m t ap fè kou lise a, gen timoun ki pa t konnen m. Ti cheve m te byen tonbe, m gen bèl koulè. Yo konnen e blan m ye. Kounye a gade. E pou timoun, m pa janm an vakans. Men, kounye a gen dèfwa m konn dekouraje paske parapò a yon fason m wè timoun ap konpòte yo, e pa flate m ap flate, m ap amadwe n non. Men ti Bòs Telès leve timoun yo byen. Bòs Telès leve timoun yo byen. Tout timoun Bòs Telès se timoun tout moun. Se 3 moun sa yo, Bòs Telès, Jij Lisyen, Jij Memwa Lafleur. Timoun yo, men pastè Nixon sa, l te konn kale l wi. Mwen m ak nou kale l wi. bagay. Li pa gen dwa leve je pou gade l. Bòs Telès ak madan Telès te di yo byen. Kèlkeswa ganyòl la, nèg yo m ap jwe avèk Djoubi. Ki Djoubi? Yo konnen w pa konnen. An ki moman m al pran kay Bòs Telès, m kale w pran Bòs Telès wi. M te konn kale papa w wi. Yo pa di anyen. Donk monchè, e mwen menm tou, m felisite w anpil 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 pou inisyativ la wi. Paske m wè si te gen plis, ou ta fè plis bagay. Si gen posiblite, e Bòs Telès sa pèmèt li viv pi lontan, paske lespwa, lespwa fè viv. Li toujou konnen l ap di a, petèt chak ane oubyen nan chak 5 an, yo pral fè yon bagay plis grandyoz pou mwen. A, monchè, m p ap mouri non. Ou wè manman m kote w wè l la, manman m pral 90 an 6 desanm. Li toujou anvi viv. Paske pitit yo pa fè l fè kòlè. Li kontante l. Gade yon jès ou fè la. Monchè, m pa konnen kisa m di ankò. Bòs Telès, ou menm, ou pral reflechi sou pitit ou yo. Sou fason pitit ou panse ou. Dabò, lefètke moun nan panse a ou. Ou gen yon moun aletranje la, li voye 5 dola fè w kado. On va mi 5 dola bagay. Men se panse l panse a ou. Sa di ke si l te gen plis, li ta voye. Men se panse l panse a ou. E pwovèb la di se moun ki konnen w ki voye bonjou pou ou. Donk, Bòs Selès, mezanmi o, m ta swete w viv pi pi lontan tou. Pou ta wè e pitit pitit ou yo ka vin fè sa tou. Pitit pitit ou yo ka vin fè sa paske yon lè, petèt, m pa janm konnen, pitit ou yo ka pa la, vwala ke se pitit pitit ou yo ki ap vin fè repwodui menm menm jès sa. Mezanmi, m pa konnen kisa m di ankò. Mèsi, mèsi. E kouraj m santi m repran. Mèsi, mèsi bokou, chè mèt. Yon segonn fwa ankò, nou kapab jwenn plis.